Salut tout moun, byenveni ankò nan chanèl mwen an, non pa m se Sabrina, si ou new sou chanèl la, silteplè, abòne avèk chanèl la pou mwen, silvouplè. Kòm nou ka wè de tit videyo a ki videyo m pral fè, gen kèk rad mwen te achte nan travay mwen an, m pral mezire yo pou nou, di m sa nou panse de rad yo. Si nou rete nan zòn Lehigh, Naples yo, oubyen Fort Myers yo, nou bezwen rad pou nou mete, nou pral yon kote, nou pa gentan achte rad, ou ka toujou vini nan Get Glam Beauty Supplies. E m ap kite ni tout enfòmasyon bagay anba description an. So, ann al nan videyo a. Premye rad m ap mezire pou nou an, se yon konplè. M t ap moutre nou kijan ke pantalon an byen plake sou mwen, li byen plake nan dèyè m, li byen ranmase dèyè m. M t ap esplike kòman ke mwen pa t renmen li anba ti vant mwen, mwen te renmen l kote m te kite l la. Mwen t ap mete li ansanm avèk yon sandal jòn oubyen yon tenis jòn. Epi tou, m t ap fè makiyaj mwen, m t ap pran kèk koulè ki nan mayo a epi tou m t ap fè makiyaj mwen konsa. Kòm nou konnen ke se yon modèl mwen ye, m ap defile pou nou, m ap poste pou nou, pou m moutre ke lè nou gen rad la kijan ke nou ka fè foto ansanm avè l. Pou moun ki pa konn poste yo, nou mèt pran nòt la. E jwe m ap jwe avè nou. But seriously, pran nòt kòman pou nou poste rad la. Li vrèman comfortable, li vrèman cute. So, m pa konn sa w ret tann. Mezanmi, mezanmi, pou moun ki renmen vwayaje yo, m gon yon bèl ti rad pou nou pou n al Jamaica. Rad la se tèlman bèl, m pa konn kote pou m kanpe, m pa konn si pou m chita, m pa konn si pou m rete. Mwen menm, se Jamaica mwen ye la nan chanm mwen. Rad la se tèlman bèl, lè m rive la, m jwenn yon mesye ki mennen m al manje. Li di, ti pitit, rad la sou a vrèman bèl. Èske w pa grangou? M di, wi mesye, m vrèman grangou. Kounye a se nan date la n ye la, n ap pale, l ap mande m nimewo telefòn mwen, m ap fè enteresan. Ou konnen se fi m ye, m pa ka ba l nimewo telefòn mwen konsa. Rad la te si tèlman bèl sou mwen, lè m fin manje, mesye a was like, ti cheri, ou twò bèl, èske w pa konn danse? M di, wi mesye, m konn danse. Kounye a la menm li mennen m nan night club, m al danse. Lè m rive, ou konnen, fò m ba yon ti show, fò m brase ren m, fò m shake dada m pou li, paske fò m montre l sa rad la peze. Fò m ba l cho, mezanmi, ba l cho. E konsa rad la fè lè w mete l. Menm dèyè l ba ou dèyè, li ba ou dèyè. Mentnan, mwen fin abiye, mwen twouve m twò fre, m pa ka ret nan kay la. Kounye a la menm, mwen rele imaginary boyfriend mwen, m ap pale ansanm avè li pou m di, e, yo, m twò bèl, fò w vin chache mwen. Kounye a la menm, l ap di m konsa ke, kote m jwenn rad sou mwen an. M di, oh, poukisa? Èske pou bay lòt fanm ou yo li? Li di, wi, of course pou m bay lòt fanm yo li. M di, ah, ok. Kòm m pa egoyis, m pa egoyis, m ap ba w ni adrès la, ni location nan, kote pou al dèyè rad yo pou bay lòt fanm ou yo. Even ke m pa renmen lòt fanm ou yo, sa pa vle di pou yo nan lari a tankou lavadra. Fòk yo bèl tou. So m t ap ba l nimewo telefòn mwen, m di just make sure ke ou still mennen m al manje, nou still sòti a, se sa m care de li. Kounye a la menm mwen fin ba l adrès la kote pou l al bay lòt fanm li yo. Epi tou m voye l ale, ou konnen business woman mwen, m pa ka ret nan telefòn nan pou tout tan, oh oh. Si ou vle bay plis cho, ou ka dezipe l un petit peu, e moutre m ap moutre nou kòman rad la vrèman comfortable, kòman tout sa m ka fè ansanm avè li. Epi tou, gade dèyè mezanmi, ou wè kòman l fè dèyè m shake. Oh mezanmi, oh mezanmi, mezanmi, m pa menm gen dèyè menm, but dèyè ap shake mezanmi, se lage l la, ou, ou, lage l la, eh. Even my birthday. Timoun, nou tande sa Rihanna di, li pa bezwen se fèt ou non pou w klere, li pa bezwen se fèt ou non pou w look good. Mezanmi, men do rad la, nou wè kòman do a bèl, oh, hey! Men devan rad la, timoun. Imajine si tete w pi gwo pase tete m. Se bagay malè nèt wi. Bagay malè nèt. Bagay malè nèt, nèt wi. Si w bezwen bay cho yon rad konsa pou w mete pou al nan klèb la. E pa nenpòt ti rad non sa rad la ye. Hehey. Pa di m p ap voye nou moute non, pase m moutre nou ki rad pou nou mete pou n al bay cho. Pase pa di m p ap voye nou moute, pase m ap voye nou moute. Bon, rad sa menm, nou pa wè kòman li fè dèyè m gwo? Li kase mwen menm. But fè m konnen nan kòmantè a si nou wè sa tou, paske m pa ka sèl mwen menm ki wè kòman rad sa fè dèyè m gwo. Bon, men m ap defini ladan l tou, se pow, pow, pow. Ou wè kòman bouda ap souke? Se poste, se poste sou poste la, poste sou poste. Si w vle ou ka monte l, ou ka monte li. Li vin pi bèl. Men si yon moun legliz ou ye, moute pa pou ou, mèt desann li ti cheri. Li fèt pou toulède. Ou ka moun legliz, ou ka moun night, li fèt pou toulède. Sa depan de ou. Ok? Sa se dènye rad la, timoun. Sa, se yon ti klasik li ye. Rad sa se yon ti klasik li ye. Rad la se tèlman klasik. Li fè m plè an fransè. Elle me fait pleurer, mezanmi. Gade, gade kòman m bèl, kòman rad la fè m byen. Rad la gen plis konplikasyon ke jan w wè l la. M pral bagay li pou ou. Epi tou m ap montre kòman ke ou ka ranje l. Rete tann toujou, sa se pa tou. Oh oh. Timoun, rad la gen de zèl poul. De bèl zèl poul. M ap retire yo kounya. E m ap montre w kòman ke zèl poul yo te ye an avan. Kòman Sabrina retire rad la w ap pale a? Kòman retire rad la tifi? Men de zèl poul yo, medam. Men de zèl poul yo. Si nou ta wè rad la konsa, nou p ap janm panse rad la bèl. Paske de zèl poul, rad la sanble ke ou pral fly ansanm avè l. But, si w pa entèlijan, ou p ap konn kòman pou w ranje l. Men kounya m ap ranje l pou w gade l byen. Ou pran youn nan zèl yo, ou mete l nan yon bra. Ou mete l nan yon bra. Epi tou ou pran san w, ou pran san w. Apre sa, ou pran lòt zèl la, ou mete l nan lòt bra pou w ka ranje l. Si w ap jwe ansanm avèk rad la, ou ka ranje l pi byen ke jan m ranje l la. E pa nenpòt rad w ap gade la. Se yon ti klasik mwen rele sa. Yon ti klasik. Pran san w ranje l, medam. Pran san w ranje rad la pou w pa defòme rad la, ou tande? Men kòman ke l ranje. Bon, kounya la menm jan l te ranje l talè, se yon lòt jan m vin ranje l la. Rad la si tèlman gen jan w ka ranje l. Se koze, se gwo koze. Mezanmi, sa se tou pou videyo jodi a. M apresye w dèske w te gade videyo a. Silvouplè, pa bliye pou m fè n konnen nan kòmantè a sa nou panse de rad yo. E pa bliye pou nou renmen videyo a, pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, pou nou pataje l ansanm avèk zanmi nou. E m ap wè nou nan lòt videyo a.